Bann tou milèt, tou bourik. Nou gason avan e n ap pran, menm pete nou pa ka kenbe, n ap jete lè pi mal pase fò rad k ap monte mòn Tapyon k chaje a chay. Tèlman n ap jete lè. Nou tou pran pòz se gaz ki kenbe nou, manti tou nou gen konsa, bann tou bourik. Nou la n ap anmède masse epi nou masi pi mal. Bann gason mouda bòbòt. Moun yo di, milèt pote bwa. Oh, vakabon, moun ki pran pòz tòg yo pran nou, wi cheri, yo pran nou a talon. Anvan y ap vin anmède diri a. M ap fè nou kite diri a lan repo. Lè w rive nan sex party pou w wè aksyon yo anis yo. Anvan se doktè k ap wè si y a repare anis yo. Wi, paske anis yo fin pase dmòd. Anis yo tounen yon ribil tay do. Anis yo fin kraze depi yo voye l nan junkyard yo fè ribil tay do pou anis yo. Lè m pa pale, pa pale, m pa konn pale non, m konn fè zen. Lang mwen pa bon, lang mwen sal. But m eseye lite a konsyans mwen pou m wè si m abiye. Men nou la n ap pede ban m dwèt, pede ban m dwèt, pede ban m anvan je langèt, je sesi, je sela. Pandan se tan nou menm ki ti gason tou mouda nou vèyon. Ti vèyon! Nou gen dwa p ap di sa, eseye met yon ti miwa atè a, ouvè, desann pantalon nou, ouvè dèyè nou, sou li pou nou wè travay dèyè nou. Lè n al nan doktè, doktè oblije di nou yo pral fè konoloskopi pou nou. Anis nou fware, anis nou fisire. Pa pede anmède diri a, paske kò nou pa bon. E si nou kontinye, m ap di plis, wi. M a di plis. Apa nou pa voye kado nan live la? Gad on zen.